Se jedi. Je vous dis welcome to the Lady R Show. Welcome, welcome. Byen kontan ansanm avè nou jodi a la. Jodi a, se yon jou ki trè enpòtan. Premyèman, jedi, se trè senbolik. Moi, j'adore les jeudis et les mardis, je dois dire. As you can see, guys, je suis en rouge, comme si c'était la joie, la passion, l'amour. And je suis très contente d'être avec vous. E m swete nou menm an menm tan tou, n ap gade m jodi a la, nou trè kontan e ke wikenn nan prèske rive. Demen se vandredi, nou pral byen pase. Pou moun ki fatige yo, pwofite repoze nou. Pou moun ki kòmsi ki travay twòp yo, you guys need to take a break. Paske wè nan lavi sa, tout sa w fè nan lavi sa, fò w balanse. Depi w pa balanse, ou gen pwoblèm. Paske fò m di w, ba, djòb sa w gen, w panse w endispansab ladan l, w ap tiye tèt pou li a, se manti. Depi w pa la, djòb la ap fonksyone comme ça doit. Ok? E, I don't know, biznis sa w gen, ou konprann kòmsi ou endispansab, se manti. Depi w pa la, l ap fonksyone nòmalman. Ki vle di, ou menm antanke pèsòn, ou sipoze pran swen tèt ou, pou okipe tèt ou, paske si kò a p ap mache, se kòm machin. Si motè a pa bon, ou pa gen machin. Donk, si anndan w pa bon, ou vle di, there's no way ou ka fè anyen, ou pa ka panse, ou pa ka travay, ou pa ka fè anyen, ou pa ka renmen, you cannot do anything, guys. Donk, se sou mesaj sa ke m kòmanse emisyon an. M byen kontan ansanm avè nou, jan nou toujou konnen. Mwen toujou mande nou pataje live la, pataje show a pou gen plis moun ki monte sou li. Ankò yon fwa, mwen di nou welcome to the Lady L Show, Coin des Entrepreneurs. Jodi a la, nou gen yon antreprenè ki pral monte sou show a. It's really funny, you're gonna love him, guys. Men avan tout bagay, jan nou konnen, emisyon sa patwone pa The Lady L Creation, guys. You know, you know. E egalman, li patwone pa, je vais vous montrer. Egalman, li patwone pa Split Screen, voilà. E wi, show sa, guys, li patwone pa Fritay Factory, mesdames et messieurs. Fritay Factory, pou moun ki konnen kisa ki Fritay Factory a, jan mwen montre nou, nou gon espesyal epis ke n ap fè, ke n ap mete sou mache a la pou kominote ayisyèn nan, pou nou ka montre nou ki fason ke nou ka fè manje a beaucoup plus rapide. Et je vous garantis, mesdames et messieurs, nou pa nan blende epis ankò, paske epis sa gen menm gou, exactement the same thing, the same taste, the same flavor of the Haitian epis ke nou toujou ap blende and everything. Nou gen de tip, nou gen the Caribbean and the Haitian epis. So guys, mwen envite nou pou nou goute epis sa and you gonna love it. Jan mwen toujou di, sa se yon espesyal ke n ap fè, it's for free. You don't pay anything for it, guys, but mwen envite nou goute li. La seule chose, you gonna pay for the shipping. It's $6.99. It's nothing. Nou ka fè sa, nou ka fè ti sa. Konprann? Fanatik de Lady L Show pa gen ti pwoblèm sa. Fanatik di yo sa pa gen ti pwoblèm sa. Nou pa gen ti pwoblèm sa. Nou ka fè ti sa. You know, I believe in you guys. Li patwone egalman pa Ozone Water, mesdames et messieurs. I'm gonna put the picture. Ozone Water, mesdames et messieurs, se pou tout moun ki gen biwo, ki gen business ou, lakay ou, ka mete yon sistèm pou pa nan achte bidon dlo ankò. I'm talking about this. Ou pa nan achte bidon dlo ankò, paske kounye an la, w ap gen yon sistèm dirèkteman ki konekte avèk kote dlo a koule lakay ou. Epi kounye an, w ap ka mete bon dlo fre lakay ou, ou egalman nan biwo pou kliyan and everything. E nou gen yon lòt package osi ke nou ofri nan Ozone Water pou kliyan ou yo, ki jan ou ka pran swen ki yo ba yo ti kafe, ti te, ti chokola, ou konprann? Lè moun yo vini pou moun yo kè yo kontan, paske y ap jwenn everything they need from you guys nan biwo a. Close the door. Nan biwo a. Donk, guys, se sa ke li ye. Li patwone egalman, guys, pa Zoom Group. Jan nou konnen Zoom Group, pou tout moun ki ta renmen achte kay, pou tout moun ki ta renmen lwe yon kay, isit nan Florida, menm si w sot Ayiti, menm lè w pa gen papye, ou pa gen sosyal, ou pa gen rezidans, ou ka achte yon kay, ou ka lwe yon kay. Bò isi a, e Zoom Group se konpayi pou kontakte, men nimewo telefòn yo, n ap jwenn website la sou deskripsyon live la, so nou ka kontakte yo san pwoblèm, mesdames et messieurs. Egalman, li patwone pa, show a patwone egalman pa Moun Tchako men, moun Tchako, moun Tchako pou mesye ki gen ti pwoblèm feblès yo, ki ta renmen fè ke madanm yo kontan, ki ta renmen, you know, fè ke menaj yo kontan. So, moun Tchako, se pou nou, pou nou ka pran moun Tchako, guys. Pa bliye, men moun Tchako a la, monte sou website Lady L Creation nan, www.ladylcreation.com, e ke n ap jwenn moun Tchako a easy, bon mache. E anplis nou gon spesyal. So guys, pase, mache prese, al pran spesyal la. Li patwone egalman pa Taj Medical Center, guys. Pou moun ki gen pwoblèm, ki gen malad and everything, ou bezwen gon kote pou ale, si w gen manman, pitit ou, menm si w fèk vini bò isi a, ou se yon etranje, ou bezwen yon klinik pou al pran swen, ou pa gen kote, ou pa gen asirans, ou pa gen kote pou al pran, Taj Medical Center ap di nou byenveni. W ap jwenn enfòmasyon, nimewo telefòn yo la, ou ka al kote yo, epi y ap pran swen w nòmalman, paske Etazini, Ou konnen si w pa gen ereksyon se bagay la tèt chaje, enben bò isi a, yo fè yon eksepsyon pou ou, medam e mesye. Nou pral pran envite nou an toutalè ki sou liy nan k ap tann. Let me see if the camera is open. It is open. So, Sexy, Sexy pral nan kay la talè talè. Mwen pral pran li, men an atandan guys, m ap kite n avèk yon ti mizik pou nou enjoy. A tout de suite.